Lapè Bondye avè w. Maten an, nou vin prezante devan sosyete a, ou pli presizeman, L'église de Dieu de Bethesda, se sa? Et le rôle de l'évangile dans notre société. Sosyete nou an, se yon vyann gate. Tout moun wè l, tout moun konprann li, tout moun konstate l. Pa egzanp, nou menm Ayisyen ki an pelerinaj dans les pays étrangers, ou pli presizeman, Etazini. Lakay nou kraze, lakay nou tèt chaje, epi nou menm nou pati. Gen ki kite fanmi, gen ki kite mari, gen ki kite pitit, gen ki kite madanm, ale à la recherche du mieux-être. N ap mache. Men, gen anpil nan nou, lefètke n ap mache, nou arive sou yon tè etranjè, lefètke gen yon ti posiblite materyèl, nou nye tout nou menm. Nou nye kilti nou, nou nye nivo dedikasyon nou pou n vin entwodui nan yon edikasyon ke n pa ka eksplike sa li ye. Anpil nan nou, lè nou te pati, nou te wè la terre étrangère, c'est le paradis sur terre. Men lè nou konstate Anndan nou di n se pa vre. Men gen nan nou piske n te deyò deja nou di sa l fè l fè. Piske n deja deyò nou p ap tounen dèyè ankò. Men gen anpil nan nou ki sezi. Poukisa nou sezi? Nou sezi an fonksyon de sa n te kite lakay. Nou sezi an fonksyon de liy, de kòd de konduit ke n te gen lakay. E lè n vin rive ka blan, sa nou wè n sote, n sezi. Gen anpil nan nou ki ta tounen, men nou te vann twòp afè nou. Gen ki reziyen l yo tounen. Gen k ap mare pakèt pou yo tounen. Gen k ap prepare an konsekans pou yo tounen. Gen menm ki tèlman sezi pou peyi blan, yo vire, yo vire non yo, yo koupe pon a tout moun, tout relasyon. Yo pran tout etap, yo pran tout degre blan an bay la. Swa yo te pran rezidans yo, swa yo te citizen, swa yo te tout bagay, epi yo fèmen zye sou lakay. Men pa bliye lakay toujou rete lakay. Sou kèlke fòm. E w ap toujou byen, w ap toujou byen lakay. Sou kèlke fòm. Li p ap janm posib pou yon zwazo byen nan lamè. Zwazo pa pwason. Zwazo al gen zèl pou l vole. Pwason an gen najwa pou l naje. Lè nou gade nou menm kòm Ayisyen ke tout nasyon di nou se un rien. Etranje a kare n pou l fè nou goumen. Etranje a pwofite mizè nou pou l fè nou pandye lakay li. E nou menm! Kisa nou fè? Nou oblije aksepte danse, menm lè n pa konn ki moun k ap bat tanbou a. E lè nou gade, lè nou etidye Ayisyen an menm an nati, s on pèp fò. S on pèp ki gen yon kapasite. Men yon sèl bagay Ayisyen manke, li pa gen inite. Se sa k defo nou. Se sa k rete pou nou yon pwazon, yon viris. Nou pa, sa k genyen, espri de lendepandans, li repoze sou chak Ayisyen an patikilye. Li pa repoze sur le peuple. Se chak Ayisyen ki endepandan, chak Ayisyen se yon chèf. Li gen yon foli chèf. Ayisyen pa dakò kowòdinasyon. Li pa dakò travay ansanm. Ayisyen pa dakò ou vin avèk yon pwendvi epi pou l kanpe otou de li. Poutèt se pa li menm ki vin avè l la, l gate li di l pa bon. E sa k fè nou menm nou vin pandye kab la, nou vin tounen restavèk, l ap souse n tankou sansi. Li fè nou travay odela menm de kapasite nou. Kèk fwa, lè nou soti gade, nou fini, nou pa gen anyen anndan nou. Li ba nou pri san nou. E lè n ap gade, nou fè yon statistik de peyi blan, nou di c'est la sauvagerie. Kisa l fè? Li vin avèk yon kilti sovaj. Li leve timoun yo trè wo. Nou pa ka redrese timoun yo, pa ka korije yo. Li drese timoun yo kòm yon ènmi nan kay la. Depi lekòl, y ap anseye yo ki nimewo pou yo konpoze si an difikilte lakay la. Ce sont des ennemis k ansanm avèk nou. E l dispoze, si timoun nan difikilte, pou l vin pran n nan men nou, al lage l nan yon depo. E nan depo sa, l pran tout vis. Se pou chak Ayisyen t ap kriye sou latè etranjè. E malgre nou tande yo di lakay kraze, yon bann nèg ap kraze brize, se nou k ba ou libète a. Gen Bondye! Mwen, m rete pèswade ke rèy vakabon an, rèy kraze brize a, rèy revolvè a, l ap fini. Si legliz te konfòm, mesye pa t kenbe legliz tankou byen prive, ap fè politik nan legliz, legliz t ap bay peyi a repons la. Paske li di nan Malachi, je menacerai ceux qui te dévorent. Moun k ap devore w la, m ap menase l. Moun k ap detwi w la, m ap menase l. Moun k ap defonse baryè w la, m ap menase l. Moun k ap rale revòlvè sou w la, m ap menase l. Moun k ap twouble somèy w, m ap menase l. Moun k ap tire tout lannuit la, m ap menase l. Maten an se lè pou nou ouvri zye sur le rôle de l'évangile dans notre société. Levanjil pa ka bay legen yon kote. An Afrik, gon Afriken ki kanpe l di, li pa ka konprann pou peyi Dayiti gen tout twoub sa yo. Kot legliz yo? Afriken jemi. Li di, kijan Ayiti, kijan Ayisyen fè nan pwoblèm konsa? Poukisa l gen tout legliz sa yo lakay li? Pou l ap soufri konsa? Legliz se le représentant de Dieu. Legliz se le consulat du ciel. Poukisa pèp la ap jemi konsa? Nasyon ap chare l tout jounen negosyasyon manti! Menm nèg la k ap pran pòz negosyasyon nan, se li k ap kare nou pou goumen. Sa k gen legliz yo an yo menm, lè lidè, lèzòm ki swadizan reprezantan, se politik kretyèn y ap fè tou. Yo p ap sove dèzam vre. Y ap sije chè a antre yo menm, yon ti gwoup, yon ti ekip, au détriment du peuple. E pap janm vle pèp la enstwi nan anyen. Y ap kondi yon bann egare, yon bann gaga. Sèlman y ap toujou fè nou leve men nou pou nou danse. Ou pa wè kèk fwa gen de dirijan, l ap dirije sèvis la, li di w leve men l, li pa leve men l li menm. Sa vle di li pran nou kòm esklav, li krisifye nou. E si l t ap dirije ansanm avè nou, depi l di nou leve men, se pou l te leve men l tou. Lè men nou fè nou mal pou l te santi sa. Men l krisifye nou, li pandye nou. Sa di pèp la la menm pou krisifye. Moun ki konnen krisifye l, moun ki pa konnen krisifye l, moun ki pa konnen anyen menm krisifye l. Nou la pou sa. E jodi a yo tèlman fè nou danse, yo tèlman sakrifye, yo tèlman fè nou soufri, kounye a dirijan pa wont, y ap pran nou pou mennen nan politik, pou vakabon al lave men nan figi nou. Yo tèlman fè nou danse, yo tèlman prije nou, kounye a yo pran nou y ap mennen nou labatwa. Pou y al egòje nou tout ansanm. Yo tout mache nan tout peyi etranje, fè motivasyon pou trennen pèp la nan politik. E alò ke tout moun konnen politik se yon syans, se bagay moun etidye, yo pa fè l nan pale anpil. Se pou politisyen fè politik. Se pou entelektyèl la viv de konesans entelektyèl. Se pou pwofesyonèl la viv de sa l aprann. Se pa tout moun ka fè politik, mesye. Politik se yon syans, se bagay moun etidye. Nou pa ka trennen tout pèp la nan politik. E se la pwoblèm nou. Yo tèlman deranje nou, pitit sòyèt, pitit malerèz, yo pa prevwa nou ka vin sou chè. Yo prevwa nou ka monitè lekòl di dimanch, jape nan klas, jis n ap pwatrinè, nan pede fè ansèyman, kèkfwa menm manje nou pa manje. Premyèman, yo ta dwe enstitiye lekòl di dimanch la, fè l yon enstiti, ba l ankadreman pa l, pou konn lavi dè monitè, prepare yo kòm dè anseyan. Se pa paske nèg la te lekòl pou l monitè, kot fòmasyon li? Yo fè l monitè kanmenm, li kanpe la, l ap jape devan klas, kèkfwa l pa konn anyen. Gen de kesyon yo poze l nan klas la, li monte kòlèt li, l anvi goumen, li pa konn anyen. Lè w gen dòz, ou gen nosyon si w ap fè yon ansèyman, epi w wè y ap poze w de kesyon an travè, w al jwenn nèg ki konnen, gen nèg ki konnen. Mwen m gen de lè m konn ap fè kèk kou, m te rive nan seminè m ap anseye, gen de kesyon yo poze m, m al jwenn nèg ki maton, gen nèg ki maton. M pa ka met nan tèt mwen m konn tout bagay, mesye, m pa Bondye. Gen de kesyon yo poze m, m ranvwaye l pou pwochen kou. M pran nòt. M al jwenn nèg ki nan kare a anvan m. M pa ka gonfle lestomak mwen, fòk se mwen, il fòk se mwen. Non, monchè, gen nèg ki konnen pase w. Yo ta enstitiye lekòl di dimanch la pou ta sove la bak de legliz, pou ta divize pèp la an atelye, omwen pou yo ta ban nou nosyon de Dye. Anpil fwa nou legliz, nou sèlman ka leve men, nou sèlman ka jwenn yon Bondye k ap beni, men nou pa konn sa k Bondye a. Yo pa anseye nou sa k Bondye a. Nou la pou nou danse, nou danse menm pou moun ki pa menm konn bat tanbou. Menm moun ki pa konn bat tanbou ka fè nou danse. Ou pa wè depi yon kretyen gen yon pwoblèm, li gen yon difikilte, li marye, li pa ka anfante, li pa gen yon gwoup ki vin priye avè l, li p ap dakò. Kèkfwa menm moun nan k ap priye a pa konn anyen. Men depi moun nan di l ap priye avè l, l ap manyen vant li, l oblije. E gen de moun ki vin priye avè w, ou gen pwovizyon pou ta priye avè l ou menm. Gen de moun ki vin priye avè w, ou gen rezèv levanjil pou ta montre l sa k Bondye a. Menm moun ki vin priye a, paske l pa konn anyen, se yon machann priyè li ye. Men malerezman, e sa fè m mal mwen menm pèsonèlman. Poukisa sa fè m mal? Pami toutes les institutions de la terre, se sèl legliz k an dènye. Sa fè, m pa ta dwe di sa non, men m di l. Sèvitè, ou menm ki etidye, ou menm ki wè, ou pa wè legliz an dènye? Ou wè toutes les institutions de la terre yo gen estrikti. M rive m ap vwayaje, American Airlines ap vwayaje, li divize an ekip. Ekip k ap bay manje nan avyon an, se pa li k vann ou biyè davyon an non. Ah. Ekip ki dakò pou avyon an ka vole a, ekip mekanisyen an, li pa menm konn sa k ap bay manje anndan non. Bagay la sibdivize an ekip e an depatman. Nèg k ap mennen avyon an ale a yo menm, yo gen yon lòt inivè yo menm. Paske kòman w ta vle yon Boeing konsa ap kouri nan lespas, ou pa wè yon tras de wout e l ap mennen w ale. E sa ki pi dwòl, avan avyon an demare, yo ba w non kapitèn nan, asiste de son kòmandan, yo ba w non kòmandan an, yo ba w dire vòl la, yo ba w a ki altitid. 33 000 pieds d'altitude. E yo di, ce vol dira de 4 heures de temps. Gade yon bagay pafè. Mwen lè m tande bagay sa yo, pandan m chita nan avyon, l manje anndan m. M twouble. Epi se nan kan Bondye ki gen tout rate. Yon nèg k ap dirije yon sèvis dimanch maten, men menm kot chan an ye, l pa konnen. Epi l dirijan, se dirijan oblije sèvi avè l, se nèg pa l, se kolonn li. Mwen menm m wont, mwen menm, mwen m wont. M wont. Gon medsen ki spesyalis an jinekològ. On dimanch maten, l antre nan yon legliz, epi l chita. Li vin asiste, se yon sèvitè de Dye li ye tou. Epi malchans pa l, l al chita nan yon klas, yon vye monitè rate. Yon nèg tèt anba, pa konn anyen. Medsen an nève, epi l soti legliz la. Se pa nan kan Bondye k pou ta gen rate, mesye. Kòman w ta vle Yon pastè kite tout legliz li, moun sou kont li kòm papa k ap enstwi moun, mennen moun nan syèl. Poutèt li fè 2 vwayaj sèlman, epi l chwazi pou l rete, epi l lage moun yo nan lari. Sèl legliz nou ka fè sa. Li rete, li pa konn sa legliz la devni, li lage l nan men nèg ki pa menm konsakre. E nou menm nou responsab. Lè yo vini, nou pa chante chalbari dèyè yo pou fè yo tounen. Lè yo vini, si yo vle divize legliz, nou met ansanm avèk yo pou n al fè legliz. Lè yo vini. Lè yo vini, nou pa mande yo dire sejou yo. Sèlman depi yo vini, yo vini fè delivrans, yo te gen òfelina, yo te gen se laba, vini avè anvlòp anba chal, nan valiz yo, distribye anvlòp la anba chal, kèkfwa pastè a ba yo fè yon salitasyon sèlman, yo gentan ap rakonte pwogram yo, nèg derespektan. Ou pa ka vin nan yon legliz dimanch maten, pastè a ba w salye pèp la pou w gentan gen pwogram, sa vle di. Alò pandan m ap preche la, pou m tou pwofite, oh byeneme, lapè Bondye avè nou, m Ayiti, ou konn kòman Ayiti ye. Non, se pa ekip mandyan yo sa, se moun ki vin preche levanjil. Depi nan vizaj mwen, ou wè m pa sanble mandyan. M ap preche levanjil kòm yon pyonye. Kris voye nou preche levanjil. Kris voye nou kèk fwa pou n vin derespekte anpil nan nou ki chak ane n ap ba Bondye delè. Li lè pou n al lakay nou. Chak ane n ap ba Bondye dat, n ap vin pran pretèks ensekirite. Bondye pa gade moun ankò. Pandan chak ane w ap vire Bondye, w ap ba l laviwonn nan, Bondye pral rive yon degre, l di l pap pran delè nan men w ankò. E degaje w mache w al lakay. E gen anpil nan nou, akoz de deplasman nou, nou okazyone anpil nanm pèdi. Akoz de deplasman nou, anpil moun chite, yo pa nan gwoup la ankò. Gen moun pou l sove, fò l toujou ap al nan repetisyon. Gen moun pou l sove, pou l al nan syèl, fò l toujou pral nan koral la. Se koral la ki eskalye syèl li. E le jou ke l pa al nan repetisyon ankò, l pa nan koral la ankò, li nan chemen detoune. Paske gen moun pou l al nan syèl, fò l gen moun ankadre l, kore l, al avè l, pase chèche l. Paske li se yon retade li ye. Fò l toujou gen moun k ap kore l. Fò l toujou gen yon men ki va di, ann al non, ann al non, ann al non, ann al non. E m gen enpresyon menm jiska la pòt di syèl, fò l pran yon dènye bourad. Yon dènye lage. Pou l ka rive, ou konprann? Men li pa kapab, li pa kapab. Vre se yon fèb li ye. E sa fè gen de moun ou wè Bondye met sou ou tou, menm si l fè w pa separe avè l tande. W ap responsab li. Kèlfwa dyab la antre nan li pou l fè w bagay pou w degoute l, pou w pa al pase chèche l ankò, pou w pa al lakay l ankò, pou l ka al nan lanfè. Gen moun depi w fin separe avè l la, l fini. Menm si l manje, l bwè, men l pèdi yon pyès, li gen yon vid anndan l. Pa separe avè l, tande l sou kont ou, mèt la ap tann li nan syèl nan men w. Se pèp ayisyen ki eparpiye sou latè etranjè. Nou menm antanke predikatè, nou pa ka al kanpe nan televizyon pou n al di anyen, men legliz ki ba nou dwa pou n di de ti grenn mo, n ap chache pèp la. N ap chache les serviteurs de Dieu. Manje, byennèt, se de Dye wi li depann. Li pa depann de suè fwon non. Li pa depann, li pa depann le fèt ke w se yon bon travayè non. Paske manje, byennèt, antretyen pou lòm nan menm, bagay sa yo fèt anvan lòm parèt wi. Yo pa t ba nou dwa pou n chèche yo non sèvitè. Lòm parèt o sizyèm jou de la kreyasyon, men manje, antretyen, benyen, pwoprete, tout fèt dan lè 5 premye jou wi. Sa vle di bagay sa yo la deja wi. Lè mwen menm, Bondye rele m kòm predikatè pou m preche levanjil, pa de moun ki kritike m poutèt yo wè se pa lajan m ap konte, epoutan m gon men envizib k ap rele m pou m enstwi lepèp, priye avè yo, fè jèn avè yo, fè vèy de nwi avè yo. E Bondye li menm ki yon bon patwon, ki lè moun yo rekonèt ministè m? Se lè Bondye kòmanse konsole m. Ki se lè sa wi, monchè sèvitè, e se ou ki te gen rezon, en. Men pandan n ap bat rak, N ap bat rak, n ap boule pikan, n ap sanble wòch. Jouman, joure, endiferans, mekonpreyansyon, sa sifi pou dekouraje nou. Men kòm nou konnen, nou konn ki moun ki ba nou fè la. W ap imajine ki pwoblèm Noye te genyen lè Letènèl ba l dimansyon lach la. Noye chare pa menm dè ouvriye k ap travay nan lach la. Dèzòm ke l ap peye chak samdi ap chare l. Yo di l, nèg sa pèdi tèt li nèt kote l konn fè batiman sou mòn. Men Noye avait reçu la commission, le message de Dieu. E se Bondye ki ba li dimansyon pou l fè lach la. Li gen mo la Bondye. E malè avèk des sèvitè ke Bondye rele, yo kite sa moun di dekouraje yo. Gen nan nou poutèt nou jwenn nou jwenn mekonpreyansyon epi nou kite travay la. W ap peye Bondye sa. Gen de nèg menm, se ou k ap sove l wi epi l met kwòk dan l pou l devore w. Ou menm se pou w revèti de manto paske Bondye te rele w fè fè rezistans. Paske la vérité est une puissance. Menm si nèg la kont ou, li kont sa w ap di a, sa w ap di a sot lwen. L ap rive yon degre pou l ba w legen. Se parad l ap fè, se enteresan l ap fè. Li p ap ka reziste, li pa gen pwovizyon. Gon jou ènmi an k ap pede panike w la, li gen lè pou l sispann kouri dèyè w. Nou menm Ayisyen, nou rekonèt nou pa dènye, nou pa yon vye pèp vre. M t ale nan konvansyon, gon blan k soti Etazini. Lè sa m potko nan vwayaj, m potko nan anyen. Blan sot Etazini, li vini, se li ki chèf misyon, li vin pou pou l preche konvansyon, pou l fè ansèyman nan konvansyon an. Pastè legliz la te deziye m kòm mesaje douvèti de konvansyon an. E pandan m fin ouvri konvansyon an, nan prezans blan an, blan an te la. Blan an te konprann chak Ayisyen toujou gen yon men pandje ap vin di give me. Moun ki konsakre pa konn mande, se pa blan k patwon an. Se Bondye k patwon an. E nou kanpe devan l, nou preche levanjil la, nou kanpe devan l, nou ouvri levanjil la nan dimansyon syèl la ba li a, nou te bay kòm sijè, Marcher les yeux fermés avec Dieu. E misye tèlman ebranle, li rele pastè legliz la, li di pastè legliz la, kite sèvitè a preche tout konvansyon an. Li sot Etazini li menm, mwen m sot Gonayiv. E misye ban m pèmisyon m preche tout konvansyon an nèt. E lè m fin preche konvansyon an, misye tèlman pa t espere sa, misye anbrase m, misye fè yon priyè avè m. Misye di m swete Bondye beni ministè w an Ayiti. E nan lendi maten, kote konvansyon an fini, misye mennen m nan yon bato de kwazyè, yon bato k ap vizite lemonn antye. Li mennen m al vizite nan bato sa a. Nou se sèvitè de Dye. Nou se Ayisyen. Pou Endyen an, Spanish la, Dominiken an toujou ap chare nou. Yo jwenn mwayen o nivo airport, yo ofisyalize espanyòl la, epi lang pa nou an, lang pa nou an, nou menm menm nou menm tèlman konnen nou pa anyen, nou nye lang pa nou an tou. Gen anpil nan nou pa vle pitit nou pale kreyòl. Bann sezi! Kreyòl ayisyen. Ayiti. Gen de lè yo rankontre yon vye frè, li pran pòz ap vin pale angle, ap vin fè enteresan. Anyen plis anyen egal anyen. Ebyen, mes frères, mes bien-aimés dans le Seigneur, kèkfwa sa fè nou mal nou menm. Nou ap gade premye vwayaj m fè an 97, premye vwayaj an 97, se avan yè la wi m vwayaje. M gen anviwon 3 zan de vwayaj, 97. M gentan sou 52 zyèm vwayaj. M pa sou ki pou m sezi la, pou ki peyi pou m sezi la. Avyon vole de Ayiti a Miami, 1 èdtan e 30 minit. W ap gade montay de diferans sa a. 1 èdtan 30 minit. Ayiti, Miami, menm tè a wi. Dayè, avyon vole nan Monreyal, 8 èdtan li toujou nan Monreyal pou l rive jous Vankouvè, menm tè a, 8 èdtan. Alò, 1 èdtan edmi, 1 èdtan e 26 minit, avyon vole de Ayiti, Miami. Lè w ap desann Ayiti, w ap desann nan simityè, w ap desann nan dezè, lè w ap desann Miami, w ap desann nan jaden. Yo fè espre menm, yo fè sa pou chare nou. M pa gen pwoblèm pou gwo pèp la deyò k ap rale revòlvè, fizye moun, kase kay la, men nou legliz ki gen Bib, nou menm ki te swadizan etidye, ki vin fè nou defye seminè a, paske nan nèg ki etidye yo, yo ba Bondye plis traka. Nou jwenn de twa grenn nèg ki etidye ki konsyan de apèl yo, men gen nèg yo sèvi de etidye a, nèg yo tèlman lou nan lefèt ke nèg yo te fè yon ti etid, yo prije pèp la, yo pa gen tan pou li. Pèp la pa janm ka wè yo. Gen moun ki pèsevere nan legliz, menm non pastè a li pa konnen. Alò ke pastè a se yon bèje, se yon papa, il est le représentant de Dieu. Pastè a gen pouvwa, li gen devwa pou l antre nan tout sa w ap regle. Se Bondye w. Men kèkfwa li pa gen tan pou ou. Kèkfwa, lefèt ke pastè a pa gen tan pou ou, lefèt ke gen de ti grenn frè ki yon ti jan pi pre, yo pran pòz enteresan poutèt yo konn vin sou chè tou. Yo ranje kò pou. Men jouk yo menm tou. M dakò pastè a se yon òm etidye, se yon òm lou, òm konesans, ou pa ka jwenn li paske li tèlman ra e kapasite l pa reponn pou l kouvri tout asanble a. Men yon vye frè yo te konsakre l lonje men, men li pa ka ranje kò l jouk li menm tou pou l ap imilye pèp la tou. Non. Jouk li menm tou pa gen tan pou moun. Li fè kò a pastè a, kèk fwa lè w wè l ap vin preche, se yon bagay yo voye l vin di. Yo ranje avè li. M te gen yon pastè m envite nan yon legliz, m abitye preche nan legliz la, legliz la gen anviwon 2000 manm. Epi m envite misye vin preche nan legliz la. Depi misye vin preche a, misye close a pastè a. Depi l vin preche a, yo fè konplisite sou do pèp la. Pitit sòyèt, poutèt li gen yon vye kòl nan kou l, e l ranje kò l jouk li menm tou pou l ap imilye pèp la. Lè m wè misye close a pastè a, lè pastè a vin wè m, pastè a fè demi èdtan avè m, li gentan ale. Men lè l al lakay misye, li ka fè twazèdtan lakay misye. M rele misye. M di misye se mwen ki mennen w legliz la, ki pastè a fè close avè w konsa a? N ap fè konplisite sou do pèp la, men se bon! Se mwen ki mennen w legliz la, ki jan fè pastè a kole sou ou konsa a? Sa w genyen? Ki pwoblèm ou? Ou nan konbinezon avè l sou do vye pèp la? Se mwen ki mennen w legliz la, pa bliye sa. Mwen menm, vye pitit sòyèt, pitit malerèz, manman m machann dous pistach devan lekòl. Bondye pran m, li ban m la semans de levanjil, menm si tout moun ap imilye moun, men mwens mwen menm. M pa ladan. Yo rele m nan reyinyon, yo di m, Telor, monchè, w ap pwoche sou moun twòp, ou se yon sèvitè de Dye. M di, non, mesye, mwen menm, m se yon sèvitè Bondye vre, sètènman. Men nan dimansyon Bondye pran m nan, m pa ka imilye malerèz la. M p ap kapab. Pandan m lakay mwen, Bondye mete m yon kote, yon kote reprezantab, tout moun vle m. Gon lè m bay ranje machin mwen, gon gran nèg nan katye a, lè l gade nan garaj, li wè machin mwen nan garaj la. Epi l vin di m, Sèvitè, apa m wè machin ou nan garaj, ou pa pral legliz apremidi a? M di, bon, m prale, m ap tann èske mekanisyen ap fini. Li di, bon, si toutfwa mekanisyen an pa ta ka fini, men machin pa m la. Ou konprann, yon kouran k ap rale m. Lè l pral katrè balanse, misye voye chofè l pot machin pa l ban mwen. Tout bagay sa tantasyon. Voye yon toupè bèj. Vin pake lakay. Chofè a di, e mesye Telor, e mesye Wilfrid voye machin li an men kle a pou mennen w. Moun pou fè semèn nan, paske semèn sa k pral vini an, nou pa ka fè l san yon mo. Nou bezwen yon mo.